Kiyès nan toulède an, kòmsi yo te konn bay plis baton lè yo te piti? Mwen m sonje m pa t konn pran anpil baton, but mwen baton m te konn pran yo piti. Èske nou te konn nan kont lè n te piti? Mwen wi. Ou te konn nan kont? Ok, ki kont ou sonje n te gen? Telefòn espirityèl mwen vibre mwen resevwa yon tèks. Li pap tounen. Oh yeah, oh yeah. Gade kisa Bondye nan ka fè. Hey guys, welcome back to my channel. As y'all can see, today I have a special guest and it is my sister. I'm gonna let her introduce herself. Hi y'all. I did not say my name. My name is Becky. So today we're gonna be doing a mukbang, a Taco Bell mukbang. But we're gonna be doing it in Creole. So yeah, we're gonna start speaking Creole. So this is a Taco Bell mukbang, like I said, and we're also gonna do a sister tag. If you guys would like me to do it in English, we can do that. We can. So without further ado, let's get started. Okay, so bonjou, bonswa tout moun. Non mwen se Muriel e jodi a mwen gen yon guest espesyal ki se sè mwen, Rebecca. Jodi a n ap fè yon bagay yo rele mukbang. An menm tan tou nou pral poze kesyon, nou pral poze kèk kesyon de kòmsi yo rele sister tag. So nou chak ap chwazi yon kesyon epi nou toulède ap reponn li. An menm tan ke n ap manje Taco Bell. Ok, but kesyon yo se nan telefòn nou, nou te al sou Google, nou jwenn kèk kesyon. Aprè, sa sanble gen pwa avèk. Pa mal. Sa nou fè, nou t al nan Taco Bell lan, nou achte yon grenn bagay nan chak, e nan dollar menu an, nou pran tout dollar menu an nèt, yon grenn bagay nan chak. Se sa n ap manje. Ok. Premye kesyon nou. Ok, premye kesyon nou se... Kòmsi konbyen ane ki genyen nan mitan ant nou toulède a? Tankou nan laj, kiyès, yo pa mande kiyès ki pi gran, men kòmsi èske gon gwo espas daj ant mwen avè w, wi, wi, si. So, pou mwen, se jis kèlke ane sèlman. Èske nou te konn nan kont lè n te piti? Mwen, wi. Ou te konn nan kont? Ok, ki kont ou sonje n te gen? M pa sonje egzakteman yon moman espesifik. Men tout se brin, tout sè, tout frè konn nan kont. Sa se jis vi an. Sa se jis sikonstans vi an e reyalite a. Ya, m panse m te konn nan ti kont kanmenm. Paske, jan m di an, pa gon kòmsi yon sè a frè ki pa janm nan kont. Jis kounye a n nan kont. Jis kounye a kòmsi nou gen ti kont nou pafwa, men pwen. Nou gen ti kòmsi dezagreman nou. Ok. This is a very interesting question. Sa se yon kesyon ki vrèman enteresan. Ki se, èske nou pi pwòch kounye a ou lè nou te pi piti? Beka, pa chwazi kesyon ou wè ki difisil pou reponn, non. Chwazi kesyon ki fasil, wi. Sa w panse? Èske nou pi pwòch kounye a? M panse wi. M panse m plis apresye lefèt tankou tout sè m yo, m plis apresye fanmi m kounye a ke lè m te pi piti paske tankou lè w viv sou tè a pou tout tan sa, tankou ou pase sa m pase epi ou gen tout eksperyans ke yon moun nan laj mwen genyen, ou pa gen chwa men pou w apresye moun ki, ou pa gen chwa men pou w apresye fanmi w plis. e moun ki pwòch ou tankou yon sè. Pou moun k ap mande kòmsi nan ki laj nou ye konsa, nou nan ventèn nou. Yeah, so m apresye tankou sè m plis kounya ke lè m te pi piti e m plis rekonèt amitye espesyal ke nou pataje antanke fanmi, antanke sè. Donk, m ta di wi nou pi pwòch kounya ke lè n te pi piti. Sa w panse? M panse sa tou. Sa se yon taco. Li gen pòmdetè ladan. Fwomaj tou? Sa, ou, sa gen pòmdetè avèk leti, cheese, bagay sa yo. Li pa gen okenn vyann ladan. M goute m wè. Li pa mal, li pa mal. These are a lot of personal questions, yo. Kesyon sa vrèman pèsonèl. This is such an easy one. Kiyès ki pi konn chante? Sa fasil. Muriel. Pou moun k ap swiv chèn mwen yo, nou konnen m toujou mete videyo chan, chante, bagay sa yo. M renmen chante, se pasyon m, so, you know. This is a good one. Because I know, I already know who it is. The friendliest. Moun ki pi, kòman di friendly? Moun ki pi kòm souriyan, ki pi kòmsi sosyal, renmen pale a moun, bagay sa yo. That would be E li menm ki konsa. Mwen, moun toujou di m gen move min. M pa konnen. I don't know, m pa konn poukisa. But, depi m tou piti, yo toujou di m gen move min. Yon bagay ke, kòmsi nou chak lan, ka fè ke youn lòt pa ka fè. Ki yon bagay ou ka fè ke m pa ka fè, ki yon bagay m ka fè ke w pa ka fè. W ap bay youn, m ap bay youn. Bon. Avan 3 jou pase an, repons mwen t ap ti kouri. Men, m eseye fè ti kouri, m wè ke m ka fè l. Nan tèt mwen. Yeah. Wouy, m kòmanse, nou kòmanse ap plenyen la. N ap manje timoun. E granmoun. Wouy, fòk mwen fini. Mwen ta dwa bwè, mwen ap manje. Sa bon tou. So good. Oh, thank you. Merci. That might be the beef one. This is the chicken. Okay. So, here. What is that one? Chicken. M pa renmen kesyon sa. Ki trè fizik ke sè m nan genyen ke m swete m te genyen? Mwen renmen tèt mwen jan m ye an. Mwen renmen tèt mwen jan m ye an tou. Kiyès ki plis renmen pale nan nou toulède an? Sa fasil anpil. Definitivman li menm. Li renmen pale anpil, li pa janm bouke pale. Mwen menm m pa renmen pale. Kiyès nan toulède an ki konn toujou kòmsi yo te konn bay plis baton lè yo te piti? Mwen m sonje m pa t konn pran anpil baton, but mwen baton m te konn pran yo pou lekòl. Depi m pa fè yon bèl mwayèn la, sa w tande an, m te mèt, m te mèt, genlè m te mèt te tou mawon. Paske depi m vin lakay la, kanè an, papa m di m al nan chanm nan. Murielle, al, al tann mwen nan chanm. Depi l voye m nan chanm nan, sa m fè? Boure. M gentan boure kò m byen boure la, mete 3, 4, 5 mayo sou mwen, 3, 4 pantalon sou mwen. Yeah. Pafwa, pafwa papa m konn bare m, li konn fè m retire enpe wi. Men m pa t konn pran baton pou dezòd paske m te yon, oops sorry, m pa t konn pran baton pou dezòd paske m te yon timoun ki te vrèman quiet. Yeah. M te toujou fè eksprè. Silencieuse. M te toujou apa, so. Non. M te apa, trè silencieuse. Mwen menm, m pa sonje m te konn pran anpil baton non mwen menm. Men m sonje lè lè n te konn tankou pran kanè nou, Murielle te konn toujou fè nou tout al nan chanm nan pou nou tout lan boure kò nou. Manje ki prefere w pou kounye a la, aktyèlman la? Chèvrèt. Do you know my favorite? Ou konn kisa ki prefere m? Ah. You have to tell yours and I, like, have to guess. Èske se yon tip de fruits de mer? Mwen menm? Mwen renmen krab, mwen renmen fruits de mer anpil, men. M ap di, m ap di krab. Men m pa kwè se sa ki manje prefere m. But mwen renmen, kòmsi yon meal, kòmsi yon plat manje. I don't think I know. Mwen renmen krab, mwen renmen krab anpil. Aktyèlman la. M pa kwè, ok. E sa la ta pral te ou premye. Mwen sa guess mwen. Mwen se sa ki prefere m, pye krab. Fè sa. Pou ou menm, m ka devine ki manje prefere w, men m pa fin si. Ki manje prefere w? E pa kòmsi diri legim? E se manje ameriken li ye? Chèvrèt. Chèvrèt ki prefere w a ki kòmsi manje? I like, mwen renmen chèvrèt ki gen kokoye. Yo rele coconut shrimp. Oh. E lè l fri, lè yo fri nan bagay kokoye. Bon anpil. Mwen renmen sa. Ok. Quesadilla. Sa m sot manje se yon quesadilla ki gen chicken ladan, but sa menm nan li gen beef. I'm getting full. Vant mwen kòmanse ap plen. Gon kesyon ki te mande kiyès nan nou k manje plis. Lè m te piti, ti nonm e te gran manjè. Te gran manjè oubyen aloufa? M pa konnen. Youn nan yo. Toulède. Toulède, sa ye. Ok. Si sè w lan, kesyon sa di, si sè w lan, si te gen yon movie ke sè w lan te ka gade pou toutan, san kanpe, kòmsi pou toutan, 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 ki fim li t ap ye? M mòde bouch mwen. Kisa w ap pale m mal la? M pa konn ki fim ou renmen gade. It's hard pou m ta chwazi. You know something? Ok, if, ok. On fim m te ka gade ankò e ankò e ankò, se Norbit. M gen Norbit lan avèk Eddie Murphy. Eddie Murphy. Kote l abiye tankou on fi, tankou on gwo, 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 gwo fi. Epi Eddie Murphy li menm li jwe tèt li antanke on mesye ki mens. E fi an tankou, fi an fè l pase anpil mizè. Epi wè gen de kote Eddie tankou ap kriye, di oh, poukisa w fè m sa? Ah, tankou bagay konsa. Mi vrèman. M wè l wi. M sa deja. Sa funny anpil. Yeah. Mwen, fi m renmen Twilight. Like, m pap janm ka sispann gad Twilight. Tèlman m renmen Twilight, The Twilight Saga. Se 5 fim m panse ki. Twilight, The Moon, Eclipse. Next question. Kiyès nan toulède k ap date yon moun, m te ka di kòmsi k ap soti avèk yon moun, men ki te ka renmen a yon moun ki kòmsi baze sou aparans moun sa? M pa konnen, m pa konnen, m pa konn pou ou non, men m pa konn pou mwen, pou mwen. Non, aparans lan, aparans lan enpòtan, but se pa sa ki pi enpòtan. Ou wè sa m te di nou an, aparans lan enpòtan paske fòk moun sa atire w tou, fizikman. Li pa sèl anndan. Men se pa sa ki pi enpòtan. Se pa sa ki pi enpòtan nan yon moun. Kòmsi pou m ta renmen yon moun, se pa aparans li sèlman ki enpòtan. Kisa, ki yon abitid dwòl ke nou genyen? Ke w genyen oubyen ke m genyen? Lè m kòmanse ak yon bagay, m pap janm fini. Mwen di, m ap fini l men aprè yon ti tan. Weird. M strese fasil. Dwòl. Yon abitid kòmsi ki weird. Yon bagay ki weird? Yon abitid ki etranj? Yeah. Kòmsi ki abitid etranj ke nou chak la genyen. Oh. Yon bagay bon, sa pa etranj non, men m panse, m panse anpil moun pa fè sa. Tankou kote yo mete ba nan pye yo chak swa. Sa yon jan dwòl. I mean, m panse anpil moun fè l, but sa yon ti jan dwòl. Yeah. Te gon epòk m pa t ap janm konn fè sa. Can you think of my, èske w ka panse avèk yon abitid ke m genyen ki dwòl? Paske m pa ka panse. Murielle renmen danse an komik. Epi fè grimas ak figi l, ak bouch li sitou. Yeah. M gen youn pou ou, wi. Pou mwen toujou? Yon lòt abitid dwòl? Wi. Se yon sèl yo mande w, se bèl. Vant mwen twò plen, m pap ka manje sa non. You gotta try. M swete l ap manje l. Sa se yon nacho. But nou pap manje l. 'Cause li pa parèt. Li pa parèt delisye. Yeah. Kiyès nan nou ki ka marye an premye? Nothing. I don't know. Sèl Bondye ki konnen. Kisa ki chanje nan Sa bon anpil. I know. Kisa ki chanje nan, nan. Mwen pran. Mwen jis gentan manje pi fò. Kisa nan nou ki chanje pandan ke nou grandi? Pandan ke, like, nou fin grandi, kisa ki chanje? Mwen renmen kesyon sa anpil. Pou mwen menm, mwen wè yon gwo chanjman nan mwen. Donk chak ane, m chanje pour le meilleur. Men m panse kesyon sa pou m ba w verite, ou ka di sa w ap di a, men m panse kesyon sa se jis w ap pale de mwen, m ap pale de ou. I think that's why it's called sister tag. Ah, ok. Se chak kesyon, m te reponn li de ou, w ap reponn li de mwen. Nou pa reponn okenn kesyon de tèt nou. M pa t konprann tag la non. Non, ou menm sa m wè ki chanje pandan ke w grandi, m te ka di respectueuse. M pa di paske se kòmsi ou. Non, gen de fwa m te yon ti jan malelve lè m te pi piti. Donk, ou vin pi respectueuse, ou vin gen plis pasyans, m panse. Yeah. Gen anpil chanjman. Yeah. Pou ou menm, m ka di, ou vin aji mwens tankou chèf nou menm ki pi piti yo, ou vin aji plis tankou sè. Wi. Tankou ou pa tankou, ou pa mete tèt ou la epi mwen menm la. Paske ou wè lè n te piti, m te chèf nou tout la. Yeah, paske lè w pi gran, imajine w, ou se pi gran. E lè se ou ki pi gran, ou gade 6 timoun dèyè w, ou wè sa m vle di, ou oblije mete fanm sou ou, pou jere sa k dèyè w yo. Pou l kite nou an liy. E wè jis, m konn sa k pase, men m pran abitid sa kote kounya lè y ap pale a Murielle, pafwa m konn rele l manman pa aksidan. E jodi an la, m nan machin nan. Sa se yon jwèt li ye, yon joke. Non, sa e pa yon jwèt. Sa e pa yon jwèt, paske pa aksidan m rele, m ap pede rele, m ap pede rele w manmi. Ya, men se lè w ap pale a manman m tou. Like, lè w ap rele manman m epi w like, rele m pa aksidan. Non, pafwa m konn ap pale avè w sou WhatsApp. E m di, ok manmi, m di non, Murielle. Yeah. Sa fè plizyè fwa, e pa sa, yon ti jan bizarre. Yeah, sa bizarre, wi. Sa menm nan, kòman sa rele? I think sa rele cinnamon. Sa se cinnamon, something, son bagay. Cinnamon, kòman ou di cinnamon? Bagay dous li ye. Ti bagay dous li ye, m pa konn. Bon. Nou a di kanèl, men kanèl. Sa bon. M poko fin ak sa, m ta renmen. Devine ki job prefere m, kòmsi ki rèv job mwen, Becca. Devine ki rèv job pa m. Nan devine rèv job ou. To be a singer, pou l vin yon chantez, Murielle vle pou l yon entertainer. Mwen kòman m di sa an kreyòl, men li yon chantez. Yon atis. Yon gran chantez. Li yon atis. Yeah. Mwen di dream job ou. Se pou vin yon avoka. Se pa sa? Bon. Yeah, dream tankou pozisyon m, nan tankou nan ki sa m vle aprann kounya ke m fini inivèsite mwen, se pou m vin yon avokat. Men tankou m pa vle travay antanke avokat pou toutan, m jis vle itilize tout sa m aprann nan lekòl dwa e m jis aplike l nan lòt job, tankou bay, tankou job sosyal. Èske sa nan kòmsi nan tou lè de, se la, kiyès nan nou k ap plis kite kòmsi kote n ap viv lan pou n al pou lanmou oubyen pou yon lòt, kòmsi k ap move nan nenpòt peyi nan kèlkeswa kote nan lemond pou lanmou, ou wè sa m di w lan, oubyen yon travay. M te ka di, pafwa, lè kòmsi ou nan yon sitiyasyon ou plis ka di kiyès, but aktyèlman la, m te ka di se li menm k ap plis move nan yon lòt state pou yon lanmou oubyen yon travay. Men pa di m di m pa te ka pa fè l, but. Men mwen menm pou travay, epi sitou si w ap jwenn travay la, plis lanmou ankò. Si w gen ni lanmou la, ni travay la. Pafè! Si sè w lan te yon peyi, ki peyi l t ap ye? Sa fasil pou mwen. Kisa w panse l t ap ye, Murielle? Come on now. Si li te yon peyi, m panse l t ap Frans. Wi. E si tankou se te yon site, li t ap tankou pou mwen, li t ap Kebèk. Yeah, paske m renmen Frans anpil, m renmen Frans anpil. M renmen Frans, m t al etidye la pou 9 mwa. M te renmen l anpil. Mwen tankou jis. Yeah, sa vrèman enteresan, m renmen sa. E mwen, si m te yon peyi, ki sa ou di m t ap ye? Si w te yon peyi, ou t ap Ozetazini? Non? Huh. What? Si m te yon peyi, m t ap Dubai. 'Cause I love it. M pako janm al la, but that's like, se yon kote m vrèman ta renmen ale. E vre? I didn't know that. M pa kwè se tout kote nan Dubai ki bèl anpil. Ebyen, tout kote konsa, w ap janm, bon, pafwa, gen kote, tout kote. E sa m panse, paske se, m renmen Dubai anpil. M renmen Etazini, but m plis, kòmsi m renmen Dubai anpil. Etazini gen twòp bagay ladan. Twòp pwoblèm. Ok. M te vrèman renmen l. E la tou m vle fè, kòman yo di honeymoon an kreyòl? Lune de miel. Lune de miel mwen. E la m vle fè lune de miel mwen nan Québec. Bon, mwen se donk m ap fè l. Ya, nan diferan pati nan Kanada. M gentan planifye sa. Kiyès nan nou toulède ki pi blagèz? Ki pi blagèz? I think that's an easy one. Mwen se ke sa se yon kesyon fasil. Tankou Murielle li plis tankou M pa yon blagèz. M pa yon blagèz, but m ka fè moun ri pafwa. Nan nou toulède, kiyès ki te ka plis vin yon prezidan? Prezidan. Yo sa stresan men. Mwen pa konnen sa k ap pase nan fiti la paske mwen renmen. Kiyès nan nou toulède? Oh, sorry, Becca. Non, non, non. Yeah, so sa vyen. Men sa sa m di. Kiyès nan nou toulède ki te ka plis vin yon selebrite? Pa mwen, ou menm. Mwen menm? M pa vle vin selèb. Sòs la ka yon verite. M gentan manje tout sa Becca m pa kite pou ou. Non, m t ap manje tou wi. Ok. I think that's it. I think that should be all. Ok. Yay! Malerezman, mwen delete, m efase outro video a, fen video, m te fè yon kout video pou m te fini video sa. Mwen efase l pa aksidan. So, si nou te enjoy video sa, ba li yon like, kòmante, epi abòne nou avèk chèn nan si nou poko fè sa.